Ide a sòti nan priyè, ok, m te lakay mwen, m t ap priye, ok, e m te lakay mwen, m t ap priye, epi pandan m ap priye konsa, epi m just ap priye, epi m rete konsa, ide a vini, ou konprann, ide a vini, epi m t ap adore tou, epi m kontinye adore, epi mwen ale sou, nan lis mizik ke m te genyen ki disponib, nan lis track ke m te genyen ki disponib, epi m kòmanse ap tande kèk track, epi m ap adapte m, paske tout mizik sa yo, se de mizik worship, ok, epi m ap tande yo, m ap adapte m, m ap adapte m, m ap adapte m, epi boom! M jwenn yon bagay, m jwenn yon bagay, m jwenn yon adorasyon ki mache, epi tit lan tou rete ou fidèl, ou fidèl, ou fidèl, li tou rete nan tèt mwen la, epi m ap chante l, epi menm kote a tou brother, m just pa gen studio, m pa gen studio nan moman an, m sèlman gen yon òdinatè avèk yon mikwo, epi m tou record, ou konprann, m tou annèk chita, m rale mikwo, m ploge mikwo, m ploge miksè m, epi ploge òdinatè, epi m kòmanse record, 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 epi plis m ap record, m ap jwenn plis vibe, epi m ap fè bri, epi that's it, se konsa m vin tonbe sou mizik sa ki rele Ou Fidèl. Men se pa kòmsi se yon mizik ki te deja la, ki te gon, ki te la depi yon bon bout tan, se yon mizik pandan m ap priye tou avan yè la. M pa menm sonje dat la menm. M pa menm ekri l tou. M pa menm ekri l tou paske se yon mizik m antre, m annik ploge mikwo epi m di sa m anvi di, epi m pa t ekri, se pa yon mizik ke m ekri. An reyalite m pa gen twòp m ka pran sou sa. M pa gen twòp m ka pran sou li, ni m pa gen twòp m ka di sou li tou. M plis kwè se gras Bondye. Paske chak fwa yon moun, m ap gade tankou rezo sosyo yo, m ap gade m wè de gwo medya ke m ta dwe peye gwo kòb pou pwomot oubyen pou fè pwomosyon pou Ou Fidèl, pou even Take My Hands, m pa gen kòb sa pou m ta peye yo epi m wè y ap fè travay sa, m trè kontan, m trè fyè e m bay Bondye glwa tou. Paske an reyalite a se kisa? Se pa mwen li ye, se pa mwen, se pa mwen ki fè bagay yo, se Bondye k ap aji, ou konprann? Se youn nan bagay ki etone m anpil chak fwa mwen wè mizik sa, kòmsi de moun ap poste l, de moun ap beni ladan l, oubyen de moun ap ekri m ap di m, yo m beni nan mizik la, oh my God, Sandy ou pa imajine w kòman mizik sa beni m. Se youn nan bagay ki fè kòmsi kè m kontan anpil paske se pa yon mizik kòmsi m te panse k pral gen tout efè sa a sou moun. Se pa, ditou pa, se pa yon mizik ke m te panse k pral gen tout efè ke ou ka remake l gen la a. Donk, se yon bagay ki fè kè m kontan anpil lè m wè kòmsi kòman moun ap beni e ap rejwi ladan l. Donk, m trè kontan, m di Bondye mèsi pou sa tou. Ou konprann? Anfèt, si m gon mo pou moun ki tande mizik lan, ki beni pa mizik sa, m t ap di se tanpri kontinye sipòte mizik lan, ale sou YouTube, ale sou Facebook, ale sou Twitter, tout kote nou ka jwenn mizik lan, al tande li, sipòte li, pataje l avèk zanmi. E tout sa ki gen rapò a mizik sa ke nou twouve ki ka fè mizik sa yon pi bèl mizik oubyen fè plis siksè, donk pataje, pataje epi priye pou mwen, e m son jèn ki gen ase pwoblèm. Priye pou mwen, epi an nou kenbe men ansanm, ann avanse ansanm, nou se pitit Bondye, poukisa n pa ka travay ansanm? E pou lòt jèn atis ki deyò a ki ta vle travay ansanm avèk mwen, e m trè cool men m trè open, se just ekri m epi m ap reponn ou imedyatman. Pa gen kesyon atis epi m ap tann, m pa nan bagay konsa. E m se yon sèvitè Bondye, ou ekri m m ap reponn ou imedyatman epi n ap travay ansanm. Bondye beni tout moun, mèsi anpil paske nou t ap gade videyo sa, sa fè m anpil plezi. M espere kwaze nou yon lòt fwa ankò.